Bonswa guys, kòman nou ye? Nou konnen l deja, non pa mwen se Miss Herbine Chipio ki ankò yon fwa lakay ou, ou menm k ap gade m pou la premyè fwa epi ki poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. E nou di deja mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl sa deja e ki toujou pran le swen pou yo gade videyo, pataje, like, kite comment. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman enteresan. Men sijè a kisa li di, kisa ki koz yon gason pa ka bande e kòman ke li ka rezoud pwoblèm sa. Men nou konnen avan ke nou antre nan sijè sa, gen yon rès sijè ke nou te pale dènyèman, ke kisa ki pèmèt peni moun nan retresi. Sa vle di, e kijan nou ka konbat sa. Nou prale trè brèf paske nou te pale anpil deja de sla. Nou pral jis sèlman di w meyè fason pou fè peni an vin, pou peni an reganye gwosè nòmal li, se pou ou toujou masaye li mèt lè w ap benyen ou fè yon fòm de masaj penyen. Sa vle di, ou toujou ap masaye peni an, epi tankou yon fòm de yon moun k ap fè yon mastibasyon, se sa ki pral ede peni an repran gwosè nòmal li. Men pou nou ale pi lwen, tankou sijè a te di l deja, kisa ki koz yon moun pa ka kenbe ereksyon li, sa vle di yon moun ki pèdi bann, e kòman l ap fè pou l evite sa rive. Le pli souvan nou defini kòmsi yon moun ki pèdi ereksyon li tankou yon moun ki gen yon enkapasite pèsistant, sa vle di yon gason ki pa ka kenbe ereksyon l pou lontan e sa konn pèmèt ke li pa ka satisfè patenè seksyèl li. Le pli souvan, gen moun ki defini enpwisans lan pito kòmsi m ta di w yon disfonksyonman erektil, sa vle di ereksyon pa ka kenbe moun nan pa ka kanpe e le pli souvan sa konn rive ke moun nan pa menm gen dezi seksyèl ankò. E pwoblèm sa yo lè yo konn rive yo pral vin ba moun nan pwoblèm ejakilatwa. Le pli souvan nou rankontre moun ki pèdi ereksyon yo nan faz kote swa se pandan moun nan ap penetre moun nan oubyen pandan lak seksyèl. Ok, sa ki koz le pli souvan jan de bagay sa yo prezante. Nòmalman lakay 50 pousan gason yo soufri sa yo rele pèdi bann nan, se li yo rele pèt enpwisans seksyèl oubyen pèt de lereksyon. Dèfwa sa yo konn prezante sitou lè moun nan ap pran yon seri de medikaman ki aji sou li, konsa tou yo konn prezante dèfwa avèk le strès, fatig, ok, e lè moun nan nève, li anksye, ou di mwens o pwen de vi psikolojik, lè moun nan gen yon moun ki ansent pou li, ou konprann, sa vle di lè moun nan ansent, epi sa vin rann ke li vin boulvèse avèk yon moun ki gen yon to de kolestewòl elve, yon moun ki dyabetik, ok, yon moun ki ipètandi, le pli souvan, tout jan de bagay sa yo toujou ap prezante lakay moun nan. Sa vle di ou wè moun nan gen gason depi madanm li ansent li vin aji sou li, li vin fè l kòmsi li twomatize, lespri l pa anpè, li vin tankou yon moun ki pèdi bann ni. E konsa tou w ap jwenn tou li konn koz akoz yon moun ki pa gen yon bòn sikilasyon sangin. Si moun nan pa gen yon bòn sikilasyon sangin, ou konnen kòmsi sikilasyon an p ap fèt byen nan peni an, sa ka koz yon blokaj, ok. Sa pral pèmèt ke moun nan pa ka kenbe ereksyon li. Tankou lè nou di yon moun ki fè kansè de la pwostat, sa ka rive ke moun nan pa ka kenbe ereksyon li. E nan ka ke sa yo ta prezante, gen plizyè fason nou ka fè sa. Kòman nou ka fè sa? Nou konnen gason yo gen gason ki pè lè fi an ansent pou yo fè sèks avè l. Yo konn, e pa ke yo pa anvi madanm yo, men nan lespri yo, yo yon ti jan, yo santi yo enkonfòtab nan lespri yo. Men, ki pa pwoblèm ditou. Tankou nou di l, gen moun se akoz de strès li fè sa, sa yo konn prezante. Moun nan strese, li mèt swa nan milye travay li, li santi l strese, ou di mwens nan milye kote l ap pran presyon, li nèvez, li tou sa. Men kòman ke nou ka rezoud pwoblèm bann sa? Nou konnen gen anpil gason sitou ki renmen manje pistach. Pistach se youn nan bagay ki ede nan ereksyon, ok. Pistach la bon anpil, tankou alkòl, ou gen dwa pa bwè anpil alkòl, men si w ap bwè yon ti alkòl, ou met yon ti jenjanm tranpe ladan l, se sa yo rele koktay la, ou ka fè yon koktay apati de jenjanm, ou ka met yon ti kal sitwon ladan l, ou ka bwè l, l ap ede w. Gen yon bagay ke yo rele. ji melon, ok. Ji melon, lè moun yo bwè ji melon, tout moun konn sa k rele ji melon, li ede nan ka, nan faz yon moun ki pa gen bann, li ede w konbat ereksyon. E grenadya, tout moun konnen grenadya a, sitou lè w bwè anpil ji grenadya, li bon anpil pou kò a e li ede avèk tonisite a, li pèmèt ke ou gon bòn tonisite fizik, ni jenjanm nan, ok, ni e bètrav sitou. Ou ka pran bètrav, bètrav la ap ede w nan ereksyon. Ou ka pran bètrav la, paske bètrav la, li bon pou li. Jenjanm nan, li amelyore pèfòmans fizik moun nan, bètrav la, ji grenadya a, tout sa yo jwe yon gwo wòl nan afè kesyon de ereksyon. Gen moun ki konn di, bon, m konnen gen yon seri de mesye ki konn di konsa, èske yo ka pran lyann bande oubyen sa yo rele bwa kochon? Wi, ou ka toujou pran. Men pou le moman n ap pale ou de bagay natirèl ke ou ka itilize ki pa pral gen okenn efè negatif sou kò a. Si ou te renmen ti videyo sa e ou te twouve ke li enpòtan, li itil, si ou poko abòne a chanèl sa, abòne, pataje l pou lòt zanmi w k ap sibi menm pwoblèm sa, pou l ka jwenn yon solisyon. Mes amours, n ap tann ou pou yon lòt pwochèn videyo. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.